Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa pral depann de ki kote w ap tande nou. Nan videyo sa jodi a m pral pale nou de 2 bagay. M pral pale nou de kijan pou kapab pran bòd lòske ou fin enskri, ou fin aktive nan Oudjama, Your Eternal Seed. E answit m pral montre ou kijan ke ou kapab chanje enfòmasyon kote ke ou kapab mete pa ki mwayen de, pa ki mwayen pou yo ka peye w, èske se pa bank, èske se pa Western Union, èske se pa Cash App, èske se pa Zelle, eksetera. Donk m pral montre nou byen rapid kijan pou nou fè sa. Ok, m ap antre, m te deja sou sit la, mwen antre sou sit la, mwen klike sou Member Login. M klike sou Member Login pou m kapab konekte sou kont yon moun. M ap konekte sou kont Nerva Romelus. Nerva Romelus. Men li tou monte. Donk m konekte sou kont li an. M klike sou Login. Epi m pral gade Nerva poko rive. Konprann? Nerva aktive. Donk se konsa ke home screen nan prezante. Donk sa se plan yo lè w ap pran bòd. Lè w ap premye pran bòd se level 1 an pou pran level 25 dola. Donk nou wè ke li poko pran bòd. Si l te pran bòd, ou t ap wè l parèt. W ap klike sou 25 dola. Klike sou sa la. Pou ka pran bòd. Ok. W ap fin klike, li voye w la. Lè l voye w la, sistèm nan chanje, li di w èske se nan 5 lan la w ap plase, oubyen èske se nan 6 la w ap plase, oubyen èske se nan 7 la. Piske se anba James, James Stanis li ye, m ap pase l anba l dirèk. Epi m klike nan 7 la. Epi menm kote a, ou wè Nerva Omelis la monte la, paske li menm li pral peye moun sa ki nan dlo a. Ok, apre sa, ou fè ba, ou klike sou back to home, epi ou klike sou back to home, epi ou retounen. Ok, lè w rive la, men moun nan l ap peye a, gentan parèt nan back office ou. Men ni, l ap peye yon sèten de Olympe Dory. Konprann, li gen MoneyGram, Cam, Western Union, Unitransfer. Sa se mwayen de pèyman. Ok. Donk, la, ou pral gade bòd ou a. Wè, la se bòd la ou pral gade. Depi ou wè level 25 oubyen level 100 parèt la, se fò w klike sou li pou kapab gade ki pozisyon w ye sou bòd la. Tout bòd ou sou yo a, y ap parèt sou back office ou nan menm bagay la. Si w sou 10 bòd, y ap parèt len anba lòt. Lè w antre ladan yo, w ap wè nan yo menm, nan ki pozisyon w te ye. Wè? Tankou Nerva Omelis la, li wè, li nan dife, li nan liy 8 la. Lè liy sa fin ranpli, liy sa se li k ap peye. Sa vle di, 2 moun sa yo, lè yo fin peye Dory, Dory pral konfime yo. E lè l fin konfime yo, yo p ap wouj ankò. Ok? Donk, se konsa, m te vle montre nou kijan pou kapab pran bòd. E lòske w fin pran bòd, kijan pou kapab al obsève bòd la. E lòt bagay m te di, se kijan pou nou kapab al chanje enfòmasyon nou, al gade ki kote pou nou mete mwayen de pèyman yo. Sa trè enpòtan paske gen anpil moun nan enskripsyon an, yo pa vrèman ba w kote pou kapab met mwayen de pèyman an. Ou pral nan member info, wè nan twazyèm nan. Konprann? Ou pral nan member info. M klike sou greeting. Member info. Ou pral sou member info. Ou wè la, li make Nerva, Omelus, etc. Men la, nan espas sa ki make gift preference an. Konprann? Espas sa ki make gift preference an, se ladann ke ou pral make pa kisa w ap resevwa. W ap mete MoneyGram. M ap mete Unitransfer. Depi moun nan nan Ayiti, plis sa yo l ka itilize. Konprann? Epi, m ap klike sou update. Ok. Yo di m, your personal information has been updated. Sa vle di mwen update enfòmasyon m yo. Epi, m ap sòti, m ap dekonekte. M klike sou logout, m dekonekte. Donk, se konsa ou kapab pran bòd epi ou kapab chanje enfòmasyon. Senpleman, si w gen yon chèf dekip, piga w chanje modpas ou, paske si chèf la bezwen fè yon bagay pou ou, li pa ka fè l, lè sa, se ou menm k ap tonbe nan twou. Ok, se te yon plezi. Se te enjenyè Adrien ki te ansanm avèk ou. A la pwochèn pou yon lòt videyo.